Hello guys, kòman nou ye? Jodi an mwen vini avèk yon lòt ti videyo ki se yon ti videyo labouyi mayi. Ok, kòm nou kapab wè la, mwen te gentan mete dlo an nan dife, la e dlo an k ap bouyi kounye a, m pral mete kanèl lan ladan l avèk yon ti ani twale. Ok, la mwen mete kanèl la avèk ani twale an, kounye a mwen pral pran mayi an. La a se mayi an, ou kapab wè mayi an, li pa anpil, e mezi mwen menm, e pou mwen sèl m ap fè l. Kounye a, mwen pral ajoute dlo ladan l. M pral ajoute yon ti dlo ladan l pou m ka brase l. An pasan, m ap di ou menm ki fèk vini sou chanèl la, m ap mande w abòne ak chanèl la. Like videyo yo, like videyo an, pataje l. Ok. La, m ap kontinye brase mayi an pou l ka fin retire boul mayi yo nan dlo an, pou l pa fè kraze tout boul yo pou yo fonn. Ok. M di gen kèk jou m pa mete videyo sou chanèl la, m di bon, pandan m ap fè ti labouyi an la, ban m fè yon ti videyo mete sou chanèl la, paske gen kèk jou m pa pase sou chanèl la. Ok, gen kèk jou m pa pase, m di ban m fè yon ti videyo pou m mete, paske nou pa gen ankourajman pou mete videyo, paske lè w mete videyo, moun yo pa like videyo a, yo pa pataje l. Depi w pa like videyo a, ou pa gen ankourajman pou mete videyo sou chanèl la. M ap mande nou toujou kontinye like videyo yo, pataje yo. Ok? La, se kanèl la k ap bouyi. Ou kapab wè kanèl la gentan byen bouyi, li gentan detenn nan dlo an. Kounye a, m pral ajoute mayi an, kòm m pa gen moun ki pou kenbe telefòn nan mwen, m ap mete telefòn nan la pou m ka mete mayi an. Ok, la mwen mete mayi an, paske tank w ap mete mayi an, fò w brase l pou l pa gentan fè boul anba, pou l pa boule. Tank w ap mete l, tank l ap pral bouyi, fò w brase li pou l pa kole. Ok. La, mayi an gentan ap bouyi, kòm nou kapab wè la, li gentan kòmanse pwès. Li kòmanse pwès. Ok. M ap kontinye brase li. La, ou kapab wè mayi an, li pa fè boul. Men si n pa t brase, li t ap gentan fè boul. Ok, la ou kapab wè mayi an gentan byen di. Epi, m ap ajoute yon ti pense sèl, pa anpil. Kounye a, m pral ajoute sik krèm ladan l. M ap ajoute 2 oubyen 3 kiyè sik, paske m pa manje anpil sik. Ok, la, mwen te gentan fin mete sik la. Ou kapab wè m annik fin mete sik la, epi koulè labouyi an gentan chanje. Paske sik sa, se bon sik krèm nan li ye, pa sik krèm blanch la. Sa se bon sik krèm nan li ye. Paske gen de kalite sik krèm. Epi la, m ap ajoute lèt kanasyon ladan l. Ok. Lè m fin ajoute lèt kanasyon an, m ap mete yon ti bouchon esans vaniy ladan l. Lè m fin mete ti esans vaniy lan, m ap mete yon ti poud kanèl. Ok. Kounye a m fin brase l tout ansanm. M ap kite l fè yon 2, 3 minit. Jan w wè l ye la, mwen retire dife anba, li pa gen twòp gwo dife ankò paske l gentan prèske bon la. Paske la, l pa bezwen gwo dife ankò. Ti dife tou ba pou l pa boule. Ok, si nou te enjoy ti videyo a, sa se labouyi mayi avèk pen. Labouyi mayi ou ka manje l ak pen. Sa se labouyi mayi a. Si nou te enjoy ti videyo a, kite yon like sou li videyo a, pataje, abòne. Mwen menm pou m ka toujou gen ankourajman pou m kontinye mete videyo sou chanèl la. Ok? Bye, à la prochaine, une prochaine fois, n ap wè nan lòt videyo.